Alo cheri, kote w ye la? Ou kay matant ou, ok, pa gen pwoblèm. M sot rele madanm mwen, li di m li kay matant li. Madanm mwen se pa yon moun ki konn nan bagay. Madanm mwen se pa yon moun ki konn nan twonpe m. Men, m pral eseye gade si kay matant li vre. M kòmanse tcheke telefòn mwen. Lè m tcheke telefòn mwen, m kòmanse lokalize l. Lè m gade vre m wè l antre kay matant li. Ebyen, bonswa tout moun kòman nou ye? M espere w anfòm nan non Bondye. Jodi a m pote yon aplikasyon pou ou ki ekstrèmeman bon. Si w vle lokalize madanm ou, oubyen yon zanmi k ap ba w manti, oubyen yon moun ki dwe w, ou vle lokalize moun sa kote ye, jounen jodi a la m pote yon aplikasyon pou ou pou ka lokalize moun nan kote ye. Ak sèl nimewo telefòn moun nan, sa pral pèmèt ou, sa pral pèmèt ou e detekte kote moun nan ye. Ebyen, anvan m pale nou non aplikasyon an, ban m di w yon bagay. Dèfwa, madanm ou konn di konsa, Cheri, eskize m, m ap vini, m pral wè Ti Jàn. Lè ou panse se Ti Jàn lè li wè, epoutan lè li wè Ti Wobè. Ti Wobè menm panse ke ou menm ou se yon vye egare, l ap ba w kou. Ou menm menm ki yon aspè nan telefòn, yon aspè ki konn, ki gen bon entènèt, ki nan, ki entelijan. Ou konprann sa m ap di w la? Si w ta renmen kenbe Ti Jàn, kisa w ap fè? Ou pwale, m pral kite link lan anba deskripsyon videyo sa la, ou pral telechaje aplikasyon sa ki rele Family Locator. Se yonn nan meyè aplikasyon k ap bat moun Chili, Meksik, Brezil, Kanada, nan diferant peyi. So, m ap kite link lan nan deskripsyon an pou nou pran aplikasyon an, telechaje sou Play Store epi li pral mande w kèk ti enfòmasyon, w ap ranpli tout fòmilè yo epi tout bagay clean. Mèsi, se Resan Nasyon pou yon lòt videyo, m ap pote yon lòt videyo ki pi malè pou nou. Mèsi epi pa ezite abòne a chanèl YouTube sa ki se Ultra TV Haiti. Mèsi, mèsi, mèsi.